Ah, non. Non, m pa enterese. Kòman w pa enterese a? Mwen m sa li la vle di madanm ou pi bon pase m? Ak gen la baz. Oh, koze, sè m. Ap regle. Sa w regle la? Pale avèk ti mennaj ou an, konprann? Kot frè w? Woy, frè m pa la non, frè m pati depi. M abone nan telefòn m pa ka jwenn li. Depi yè l pati wi. Anben fò l ap bezwen la wi. Li pa la, l pati. Eh, mwen poze w kesyon m byen bezwen. Pase chak lè, pase fò la toujou lage li se bagay m pa ka fè. Ou ka fè m sa? Non, m ap pale a madanm mwen pa ka fè. W ap pale a madanm ou mwen m sa m ye, m pa yon fanm? E kò, ki bagay ou vle konnen la? E pa yon fanm mwen ye. Men mwen, men mwen e pa yon fanm mwen ye. Sa di madanm mwen pi bon pase m. Tande, e pa frè m ou renmen? Madanm ou pi fanm pase, gen madanm avèk frè w. Ou pa gen papa? Kòman m pa gen papa? Papa w mouri? Papa m la. W ap konn jòj. Sa w di, sa w di, sa w di, kisa w deside? Ki bagay w kè konsa la manman? Ah, non. Non, m pa enterese. Kòman w pa enterese a? Mwen m sa li la vle di madanm ou pi bon pase m? Bon m di m pa enterese. Madanm ou pi bon pase m? Ou pa enterese. Non, m pa enterese. Ou pa enterese pa vre? Si w pa sa twòp, m achte twòp mwen chè, e 6 dola m achte l wi. Ou pa enterese pa vre? M pa enterese. Ou pa enterese pa vre? Ah, pa wont la menm bagay. Gen la tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Gen la se mwen bezwen lage nan cho. Chanje cho sa, wi. Si w pa plimen, m ap di fò la konsa ke ou vin fè kadejak sou mwen. M ap di fò la ke ou vin fè kadejak sou mwen. Konsa w pa wè non manman. Bon je, m ap konn jwe. M ap di fò la ke ou vin fè kadejak sou mwen. Sa w di, sa w di, sa w di. Kisa w deside? Men, men, met, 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 met kouto a. W ap fè l? Ja, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. W ap fè l? Pa gen pwoblèm, wi m ap fè l. Ban m, ban m, ban m, fè l, m mèt leve, ban m bagay la, m ap fè l. Non! Bon, kot dja. E a kondisyon. Li ka bagay sa rive nan bouch frè m nan. Sa m pa bezwen konnen la ta pa posib m jwenn li m ap pran l m ap tounen pran l ankò ap vin di m konsa ke w ba l madanm ou pi moun pase m. Mwen ki lese m avèk kouto. Sa e pwoblèm pa w m ap met son deyò la jodi a fò w koupe m. E koupe m bezwen w koupe m. Fò l avèti ke madanm ou avèti madanm ou pi bon pase m. Non, ou mèt retire, pa gen pwoblèm, banm fin panse avan. Fò m konn bout nou. Lè moun fè yon bagay avè m. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen. La, ou pale la twòp, ou pale la twòp. Lè moun fè bagay, mwen m pa vle ke madanm mwen ap fache avèk madanm mwen. Kite mennen madanm ou fache. W aprann mwen m se yon fanm. Ou aprann, ou e a fanm ou renmen? A fanm ou renmen, ki fo tenten sa w ap pale m la? On zozòt nan mouda, on zozòt nan mouda fò la. Vle di ke sa fò la pote a l pi enpòtan pase w, sa k al nan vant fò la, nan vant ou l ale. Panse vit, panse vit, panse vit. Sa pa yon pwoblèm, mèt pou twa. A kondisyon, m di sa deja. Ki kaka, ki kaka l ap pale m la? M di bagay sa deja, m di Ki kaka w pale m la? M di bagay sa. Ki kaka w pale m la? Ou radote la twòp wi. Bon, pa vre. E pa malpwòpte a kouri. E pa malpwòpte a kouri. Kèt men! Li ka rele mari m li di sa non. Kèt men, li ka rele mari m li di sa. Sa m pral fè la? M gon plan. M pral di mari m konsa misye, m pral kriye la pou mari m, pou m ap di m depi l di mari m sa la, m ap di mari m se li ki met men sou mwen. M ap di mari m se li ki met men sou mwen. M ap kite kouto a la, m ap di wa men kot fò la vin fè kadejak sou mwen, m p ap kite sa konsa. Fò la li sou moun twòp. An vin fè kadejak sou mwen, kou fini ankò. Ok! M ap tann mari m vin la m pote plent pou li. M p ap gade sa konsa pou li vre. M p ap gade sa konsa mwen menm non. Mizè vin fè kadejak sou mwen.